n ap egalego, n ap ka jwenn menm benefis la, nou met tout bagay yo san kache. Men nou menm Ayisyen nou toujou bezwen fè kòb sou lòt. So se konsa bagay la vin ye, epi nou plis wè nan detwi yon lòt tan pou nou avanse. Men Ameriken yo ap avanse, non, Spanish yo, gade valè presidente k ap monte la, presidente everywhere. So, nou te kapab fè yon bèl supermarket tou. Nou ka gen yon gwo supermarket ki pote non nou, ki ekri an kreyòl. Menm jan pa yo ekri an Spanish lan. So, nou te ka gen yon gran bagay sa ekri an kreyòl. But nou pa vle, nou sèlman rayi lòt. Nou nan Amerika, nou te ka fè diferans lan, nou te ka try pou nou wè, nou te ka better, nou pa nan tchwe moun, nou pa nan al fè moun mal, nou sèlman use mal la. Paske mistik la nou ka use li pou nou fè de bon bagay avè l. Use sa pou nou fè bon bagay, paske mistik la pa t la pou l te fè bon bagay. Lè nou te bagay Bwa Kayiman, se èd nou te bezwen, nou pa t gen souf. Nou te bezwen soti nan esklavaj, nou te use sa. Kounye a koz, kounye a nou fin libere, kounye a nou pran sa nou te rele pou ede nou libere a pou nou fè lòt mal, pou nou fè moun pa nou mal avè l. Ou pa se mal sèlman nou ka fè, nou pa ka fè byen avè l. So se pwoblèm nan sa. But à la fin, guys, men kòmantè negatif ki fè nou pa ka janm fè anyen, wi. Yeah, se sa li ye. So, mezanmi, guys, se sa. So, tout ou te ka jwenn yon moun ou fè yon biznis, se la biznis la t ap wo. Ayisyen t ap moute nèt ale. Yo wè, yo konnen nou kòm moun ki travay di anpil. Blan konnen Ayisyen travay di anpil. Men yo pa konnen nou kòm moun ki gen brain k ap envesti. Yo konnen nou kòm moun, yo genyen yo nan biznis yo, nou travay anpil. Men yo pa konnen nou kòm moun ki gen brain k ap envesti, non. Nou pa pran fòs travay anpil nou an pou nou fè pa nou. Nou sèlman ap travay a moun. Nou prefere travay a moun. Ou pa gen moun nan Facebook lan la, moun nan depi l parèt anba live la, oh, ou p ap travay, al chache travay ou fè non. Why? Why ou pa al chache travay, se n ap toujou travay a blan. Moun gen dwa lakay mwen m ap travay, èske w konn sa m ap fè? Non. Anvan yo parèt, yo voye w travay. That's when pou fè tout vi w ap travay a blan. Men yo p ap janm di konsa, ah, manzè genlè p ap travay. Genlè. Sa fè w pa al envesti pito. Envesti nan yon biznis non. Yo p ap janm ba w konsèy sa. Y ap di w al travay, al travay, al travay a blan. Men yo p ap janm di w envesti. Chak fè yon ti restoran, epi ti restoran minab. Chak fè yon ti, kòman rele bagay sa? Yon ti supermarket, ti bagay minab. Lè w rive ladan l, menm frizè yo pa fonksyone. W al mande yo vyann, pa menm gen vyann. Kote yo mete pou bagay show off lan, show off lan pa menm, pa friz. Se anndan frizè pou yo antre pou y al pran ti vyann ba ou, show off la pa friz, anyen. Sa k vitrin nan, pou mete vyann nan, li pa friz. Lè w ale nan bagay lòt yo, lòt, nan Walmart, w ale nan Presidente, w ale nan Borgodon, ou wè tout bagay sa yo fre. Epi nou menm Ayisyen, kan w antre nan ti bagay ayisyen, ou wè bagay yo minab, yo pa fre menm, yo pa fre. Pa gen, yo pa use, sa vle di kouran, y ap wè w la ba ou kouran, se yo menm sèlman. Men si e te 10 moun, 15 moun, 20 moun ki te fè biznis lan, li t ap mache. Moun sa pase l bay katon kote. Fò nou di w sa, cheri. Ou gen dwa fè biznis lan, ou pa gen chans, moun sa gen chans. Chans pa l la fè ou jwenn moun. Moun sa gen chans, chans pa l la fè ou jwenn moun. Kalkile ou yon biznis a 10 moun. Tout 10 moun sa gen moun pa yo. Epi lè fini ou vin fè yon biznis. Anpil moun ap vini. Lè e pou kont ou l ap difisil pou w ap pral mache, chèche moun, chèche moun, chèche moun, w ap vin pran elan. Men lè e 10 moun ki fè yon bagay, moun sa te gentan gen klèb li, sa gen klèb li, sa gen klèb li, sa gen klèb li. Li di, ah, m gen tèl bagay ouvè la wi, m gen tèl bagay wi. Moun ap vide. Men nou menm nou pa fè l konsa. Ou konprann? Nou pa fè l konsa, nou sèlman rayi moun. Rayi moun. Rayi moun. Sa sèlman nou fè. Rayi moun. Rayi moun. Rayi moun. Travay a blan, travay a blan. Nou gen kòb nou, sa nou fè, al kole blòk Ayiti. Kole blòk Ayiti. Kounye a rive yon lè, n ap rete Ayiti. Si Leta pa mete men pou yo stop moun ap vin fè kay, vin bati, vin bati an, ap rive a yon lè Ayiti, p ap gen kote pou yo fè yon diri menm, p ap gen kote pou fè yon pye kann, p ap gen kote pou yon jaden menm menm, paske tout kote jaden yo ap fin bati, nou chita nou bounda nou nan Amerika, travay di nan Amerika, kisa nou fè? Al fè, al moute, al kole blòk Ayiti. Travay di nan Amerika, kisa nou fè ankò? Al kole blòk Ayiti. Si 10 moun nan yon kay, tout 10 moun nan achte tè l fè kay, 10 kay. 10 moun nan yon lòt kay, tout 10 moun nan achte tè fè 10 kay. 15 moun nan yon lòt kay, 15 moun nan achte tè fè 15 kay. And then rive yon lè, kote t pral gen jaden? Nou pa wè tout kote nou te konnen te gen jaden yo nan Ayiti pa gen ankò? Ou wè koulye a tout kote ou rive Ayiti yo pa gen jaden ankò. Jaden yo fini. Kisa pral gen? Kay. Tout kote ou te kite jaden ki bò kay. Rive yon lè kounye a Sendomeng pral ranse avè nou, paske nou p ap gen kote pou nou pwodui anyen. Sèlman kay sèlman. Plantation kay sèlman n ap gen Ayiti. Nou p ap gen plantation anyen ankò ke kay. Ou pè tèlman, a Spanish yo tèlman smart. Kisa yo fè? Ou ale nan presidente, oh Ayiti, e madan Gougous, madan entèl, Ayiti. Yo gen make menm Ayiti menm. Madan Gougous, gen lòt toujou wi. Nan gen tout kalite non ki Ayiti, bagay nou menm nou use yo. Ba w. Ou a panse se Ayiti yo soti? Bouda nini kanakòl. Yo pa pyès sot Ayiti. Yo use yo paske nou konnen depi nou parèt Ayisyen yo, se yo nou pral vide pran. Epi e pa pou Ayisyen yo ye non cheri. Ou wè tout maten madan Gougous, ou wè yo make Ayiti sou yo cheri. Yo pa pou Ayisyen non boubou. Se Spanish yo ki pale kreyòl nou an, ki bezwen pran kreyòl nou an nèt nan men nou paske nou pa gen brenn. Nou pa ka fè anyen ak kreyòl nou an. Yo konnen, yo use kreyòl nou an. Yo use non an kreyòl nou yo met nan store yo. Ya gen yo t rele ti madanm, yes. Yo use yo. Epi lè fini yo kaka nou, wi. Yo fè yo yo kaka nou wi. An ou panse se Ayisyen yo ye? Lè ou va nan sa wal pran ti diri a wal make Ayiti. Konn se Ayiti l soti, ou t ap ri moun. Si l te sot Ayiti ou t ap wè valè pousyè t te ladan l. Valè grenn wòch ou t ap manje ladan l. Si se Ayiti l te soti, e pa de wòch ou t ap jwenn ladan l. Ok? Si l te soti Ayiti, se pa de wòch ou t ap jwenn ladan l. Nan Ayiti yo soti cheri. Ou wè diri a bouyi, l make diri bouyi sot Ayiti. Pran sant diri sa a ki isi an, pran sant sot Ayiti an pou wè ki sant yo genyen, si yo gen menm sant. Ou t ap ri. Fò yon moun vin ak diri bouyi Ayiti pou ou, e pran sant sa yo rele basmati rice nan, basmati rice nan isi, epi gade pou wè, pran sa Ayiti an, pran sant yo de a pou wè. Èske l sot Ayiti vre? Nou t ap ri moun yo. Espanish yo ka fè tout kalite bagay sa. Yo use yo pou yo fè w konn moun. W ap konn jòj, cheri. W ap konn jòj. An w panse yo pa konn sa nou renmen, ban m di nou yon ti koze, guys. Ou wè Blondedy ki wè nan Facebook la la, k ap gen views lan, Google gentan wè l lan. Yo pral envestige pou sou li, wi, pou yo wè kisa li ye. Jou wè n ap ba l popilarite, n ap joure l la, nou panse se yon mal n ap fè pou li. Yo pral jije bon, yo pral di, oh, pou yon dam gen views sa konsa, kiyès li ye menm? And then y ap kontakte li, epi lè fini, you know what? Y ap di, oh, si l ka gen views konsa, anben men tèl bagay. Men tèl bagay. Paske yo use nou menm Ayisyen pou yo get what they want. Ok? So lè sa kounye a lè nan gade n ap wè Blondedy ap pase nan boul figi anpil moun. Hey, lè sa mwen menm, oh, lè sa m ap di, ou Jezi, alelouya! Alelouya! Menm jan ak tout lòt moun, tout moun k ap gen views yo, e konsa yo jwenn ou. W al nan YouTube lage videyo, se konsa yo gade w wè w funny, yo chèche mwayen kontakte w. An panse se konsa bagay yo ye. An panse se yon mal li ye. Antouka guys, jan m ap di nou an, nou p ap janm met tèt ansanm, m pa menm bezwen plenyen pou nou met tèt ansanm. Men yon ti pati nan nou menm, kòmanse rezone, kòmanse fè brenn nou travay yon lòt jan. Sispann panse tchwe frè nou pral fè nou better. Sispann panse tchwe pwochen nou pral fè nou better. Men m p ap mande nou tèt ansanm, paske nou p ap janm gen sa nan vi nou, never. But m ap mande yon ti pati nan nou aprann kolabore. Yon ti pati nan nou aprann rezone. Yon ti pati nan nou aprann wè bagay la jan pou n ta dwe ye a. Sa sèlman m ka mande nou, yon ti pati nan nou ka fè diferans. Yon ti pati nan nou ka fè yo pale de nou plis. Men pa tout nou menm, paske nou tout pa gen menm edikasyon. No, nou p ap kapab menm jan. Yon ti pati nan nou kapab met men nan men pou nou avanse. Yon ti pati nan nou kapab ouvri de bagay isi. Yon ti pati nan nou ka fè yo pale de nou anpil Ayiti. Yon ti pati nan nou ka fè anpil bagay pou peyi nou an dèyè. Yon ti pati nan nou ka fè de bagay pozitif. Sèlman yon ti pati nan nou. But se pa nou tout. Li p ap janm ka nou tout. Non. Never. So guys, se te yon plezi m te avè nou, mezanmi guys. N a wè nou nan yon lòt live ankò guys. Dimanch si Dye ve. Dimanch si Dye ve n a pral pale. Nou pral pale de sitiyasyon nou menm isi, sitiyasyon nou menm Ayiti. So n ap pale dimanch, mezanmi guys, menm si nou wè m ap danse nan live la, pa kouri ale, paske se konsa m toujou ye, e nan mitan live yo m toujou pale. Mezanmi guys, m ap tann nou dimanch. Get ready. So guys, dimanch la m panse kle dap la. So guys, mwen se clean up nan live la, guys. Get ready. So, mezanmi, guys, m ale, mezanmi. Se te yon plezi pou m te avèk nou, mezanmi. À la prochaine, guys. Love you, guys. Love you, love you, love you, love you. Bye bye.